pakèt de prestasyon. Premye pakè a, li se yon pakè konplè. Ap gen 335 moun nan premye pakè a. Men kite m di w, ebyen twa pakè sa yo, y ap divize an twa pati de tay egal, sètadi 335, 335, 335, ki dòd 1005 benefisyè. Premye pakè a, li se yon pakè konplè. Kisa benefisyè sa pral benefisye ladan l? L ap gen pou li benefisye dabò de transfè monetè via e-money, se transfè elektwonik, pa de kach an anvlòp. E moun ki nan premye pakè sa a, pakè konplè a, y ap gen pou yo benefisye egalman de fòmasyon pwofesyonèl, y ap gen coaching pèsonalize e anfen yo pral jwenn yon sibvansyon de demaraj, yon sibvansyon k ap pèmèt ke moun sa a li kapab demare yon ti biznis e sibvansyon sa a l ap fèt a la wotè de 400 dola ameriken. Mwen fini avèk premye pakè entèvansyon an, n ap pase nan dezyèm pakè a ki se yon pakè restren. Kisa dezyèm pakè a gen ladan l? 335 pèsòn andikape ki nan dezyèm pakè a, yo pral gen pou yo benefisye de transfè monetè egalman, yo pral gen pou ke yo jwenn yon fòmasyon pwofesyonèl e y ap benefisye egalman yon kapital de demaraj de 400 dola ameriken k ap pèmèt ke yo demare yon ti biznis. E twazyèm pakè a, se yon pakè leje k ap gen ladan sèlman transfè monetè. Twazyèm gwoup la ap gen pou yo jwenn sèlman transfè monetè. Rapidman, m ap di nou ke, ebyen, an tèm de vantilasyon, gen repatisyon, men kòman benefisyè sa yo, yo repati. Dans la commune de Jérémie, gen 731 benefisyè, 731 moun k ap benefisye pwojè sa a, ki bay yon pousantaj de 73 pousan. E nan komin Abriko, ap genyen 210 moun ki, ebyen, bay yon pousantaj de 21 pousan. E komin Bonbon gen 64 benefisyè ki reprezante 6 pousan dè benefisyè. La nou fini avèk konpozant 2 pwojè a. Mwen pa vrèman gen tan pou m ta fè de rapèl, m ap oblije pase nan konpozant 3 pwojè a. Ebyen, konpozant 3 pwojè a li menm, li konsène sitou jesyon administrativ pwojè a, swivi evalyasyon, baseline, l ap gen egalman odit anyèl k ap fèt pou wè kòman, ebyen, resous pwojè a yo depanse, èske yo depanse selon lè konfòmite, selon lè pwosedi, e egalman n ap gen yon etid denpak alafen pwojè a, piske nou deja sot fè la yon etid baseline ki pèmèt nou sitiye plizoumwen pwoblèm nan, sitiyasyon moun sa yo dès le départ, e alafen pwojè sa a, nan konpozant 3, ap gen yon etid denpak ki se trend line k ap pèmèt nou wè, ebyen, pwogrè moun yo fè aprè ke yo fin benefisye pwojè sa a. E kòm rezilta atandi, ebyen, alafen pwojè sa a, nou atann ke, ebyen, kapasite BICEF e OPH yo pral ranfòse. BICEF ap an mezi pou ke li kapab fè egzekisyon dè pwogram an favè dè pèsòn an sitiyasyon de andikap. Ebyen, lè OPH egalman, alafen de pwojè sa tou, n ap tann ke yo kapab mennen dè kanpay, yo kapab fè dè pledwaye, swa oprè dè otorite lokal, oprè dè rezo ekonomik pou pèmèt ke, ebyen, moun ki an sitiyasyon de andikap yo konnen yon meyè enklizivite. E kòm reyalizasyon, pou lenstan, kisa ki nou reyalize nan stad nou ye la? Ebyen, pwojè a deja li, ebyen, fè akizisyon dè materyèl pou le BICEF santral e departemantal, jan mwen te di nou sa gen pou fèt nan konpozant 1 pwojè a. E lòt reyalizasyon nou fè, e lòt aktivite ki an kou, se sitou plizyè mache ki deja lanse pou rekritman firm e konsiltan ki pral fè fòmasyon pou BICEF e lè OPH ki pral sitou devlope lè sipò nimerik pou ke ka pèmèt moun ki an sitiyasyon de andikap yo, kèlkeswa sitiyasyon li kòm andikap, ebyen, li ka gen aksè a fòmasyon sa yo san pwoblèm, ke se swa an odyo, vèsyon papye, eksetera. E kòm pwochèn etap, sa nou gen an pèspektiv, ebyen, sou pe, pwojè a pral reyalize yon ankèt de bezwen konplemantè via notre partenaire coopérant, ki se la Fondation pour les écoles. Sou pe, aktivite sa pral fèt, ki pral pèmèt, ebyen, yo pale avèk benefisyè yo pou konprann kisa y ap bezwen, ebyen, de fason adisyonèl. Èske yo gen yon kont MonCash ki aktif? Èske yo gen yon nimewo de telefòn? Kapasite yo genyen an matyè entelektyèl pou pèmèt yo kapab wè, ebyen, kisa moun sa yo kapab antreprann. Lòt aktivite ki pral genyen sou pe, se sitou lè transfè monetè. E nou pral genyen fòmasyon pou BSEF e lè OPH, nou pral genyen coaching pour les bénéficiaires. Donk, tan pa pèmèt pou ke nou bay twòp eksplikasyon e ale beaucoup plus en profondeur nan prezantasyon nou an. Nou rete la e nou di w mèsi paske w t ap koute nou.